Bonjou, bonswa tout fanatik Jounal Sans Limite. Nou kontan antre lakay ou pou nou pote enfòmasyon pou ou. Avan nou avanse avèk enfòmasyon yo, n ap mande w pou w abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou. Dosye nou pote pou ou la, se avi de rechèch kote lapolis, kote DCPJ, kote lajistis mete dèyè yon jèn gason ki rele Obed Joseph, don alyas Kiki. Daprè enfòmasyon nou genyen, Obed Joseph sa se mennaj demwazèl la ki se Evelyne Sincère, se mennaj viktim nan, mennaj demwazèl sa ki ta rive pèdi lavi l nan move kondisyon kote yo te kidnape li nan dat ki te jedi 29 oktòb la, aprè l te fin konpoze dènye jou egzamen li, pa t menm rantre lakay li, anbyen yo ta rive kidnape l anviwon de 4 jou pase, premye novanm, dimanch ki te premye novanm nan, anbyen yo jwenn kadav demwazèl sa, yo jwenn kò a san vi, Dèlma 24 sou yon pil fatra mezanmi, bagay la li te vrèman konplike, li te vrèman tris, anbyen daprè tout enfòmasyon, daprè tout sa lajistis revele, daprè tout sa pwòch demwazèl la ta fè kwè ke mennaj la li menm li enplike nan dosye sa, anbyen, enbyen, jèn gason sa ki se Obed Joseph, anbyen li menm li pat rete chita sou sa, li pat pote tèt li bay lajistis, anbyen li menm li te fè wout mawon pou li, li te mete tèt li on kote pou lajistis pa rive jwenn li. Anbyen genyen anpil dosye k ap fè kwè ke li menm li te enplike nan dosye a, men nou menm nou poko konnen, se lajistis k ap fè travay li, men se sa nou konnen, peyi sa pa gen jistis, peyi sa pa gen ankenn jistis ladan, ke nèg yo fè sa yo vle, depi dosye a cho, ou tande tout nèg ap chèche ap bay lajistis, epi aprè on nonb de tan ou tande dosye a fèt. Anbyen nou menm, nou chita sou sa pou nou pote avi pa nou, pou nou wè kijan sa ye, èske mesye a, èske li koupab vre, se lajistis ki pral konnen èske l koupab avèk li menm tou, ki konnen èske l koupab tou avèk demwazèl la, kòm demwazèl la mouri li menm, pa gen moun ki kapab bay pi bon temwanyaj ke demwazèl la ki viktim nan, oubyen pi bon temwanyaj ke jèn gason sa ki se Obed Joseph. Enben nou menm n ap ret tann kisa lajistis ap fè, sèlman nou konn kijan peyi sa ye, peyi a pa gen jistis. Daprè pòt pawòl la ki se Garry Desrosiers, enben li ta fè kwè ke jèn gason sa ki se Obed Joseph ki se mennaj demwazèl la, li enplike nan dosye a daprè tout enfòmasyon li ta rive jwenn konsènan paran demwazèl la, konsènan fanmi l, zanmi l, donk daprè tout pwòch li, tout moun yo ta rive kwè ke jèn gason sa li enplike paske genyen plizyè tantativ ki fèt deja kote jèn gason sa li te rele demwazèl la nan dat ki te pase, mwen te kwè nan 24 oktòb lan, kote li te ansanm avè l, li ta rive ba l bwè yon bwason ke bwason an ta soule l e genlè menm bat li te bat li, donk daprè enfòmasyon. Men ou konnen se mennaj, nou pa konnen kisa k ta pase, si se yon krim pasyonèl li ye oubyen si se jalouzi li t ap fè tou, nou menm nou pa konnen, kòm ou konnen kijan peyi a ye, kijan bagay sa yo ap dewoule nan peyi a, donk èske se jalouzi li t ap fè oubyen li ta bat li, daprè nou menm, nou menm n ap rete swiv pou nou wè kisa sa ap bay, èske jèn gason sa ap pot tèt li vini, nou menm nou pa konnen, oubyen tou èske l ap mawon, èske lajistis ap fè swivi pou l jwenn tras jèn gason sa ki se Obed Joseph pou ta bay plis enfòmasyon pou lapolis te kapab pi byen atikile ke dosye sa yo ap mennen pou wè èske fanmi sa te kapab jwenn jistis li, men sèl sa nou konnen peyi sa prèske pa gen jistis depi dosye a cho trap de la ou tande dosye a frèt, dosye kouvri dosye menm jan avèk dosye mèt Dorval, dosye Gregory Saint-Hilaire, nou wè dosye sa yo te cho, aprè yon nonb de tan ou tande ou pa janm tande anyen pale de sa kòmsi peyi sa pa gen jistis depi ou viktim ou viktim pou de toujou, ou viktim pou fanmi w, ou viktim pou zanmi w, donk peyi sa pa gen jistis ladan, se yon kesyon y ap fè pou tout moun ta kapab kouri kite peyi a. Enben daprè pòt pawòl la, Garry Desrosiers, enben li menm, li fè kwè kote l t ap pale nan radyo Karayib, li di jèn gason an li enplike ladan, li menm yo ap fè tout sa k posib yo menm, kote yo pale, yo mete tèt yo ansanm, tout otorite yo mete tèt yo ansanm pou yo wè kòman sa kapab desitire sa. Daprè li menm, li di sa se dènye zak ki pou fèt nan peyi a konsènan dosye kidnapin sa, fò lapolis mete men, fò DCPJ fè kout ke kout, mete tout sa yo kapab deyò pou wè kòman yo kapab detwi bagay sa k ap kraze peyi a, k ap kraze pitit peyi a, k ap touye tout pwòp pitit peyi a. Ebyen, genyen plizyè pwòch ki pale, genyen plizyè moun ki entèveni nan dosye sa, kote yo menm yo di ke si peyi a t ap fonksyone vre, si te gen moun nan peyi a, fòk tout bagay te gentan bloke nan peyi a pou tout moun ta fè mach pou wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa l ye a. Èske se yon sakrifis yo va avè l? Paske yo konnen demwazèl la mouri premye novanm, nou konnen premye novanm se dat lè, se fèt lè mò, fèt sen, kote tout moun ap bay dyab yo manje, ap bay tout bagay yo manje. Enben, gen plizyè moun ki entèveni nan sa, yo di sa se yon sakrifis li ye, yon sakrifis yo fè pou peyi a. Donk, èske gen moun ki ta menm fè kwè, nou konnen gen tout moun k ap pale, gen moun ki ta fè kwè, moun nou konnen ki kont pouvwa, ki di se sakrifis moun nan pouvwa yo ap fè, paske yo toujou di gang sa yo se pouvwa k ap ba yo lajan, gang sa yo se pouvwa k ap entèveni avè yo, gang sa yo se pou pouvwa y ap travay, enben yo ta fè kwè ke se yon sakrifis yo fè pou kapab gen eleksyon, pou prezidan kapab rete, paske nou wè gen anpil moun k ap pale, gen anpil jounalis k ap pale, gen. Anpil avoka k ap pale, nou wè anpil militan ki pran lari jodi a la, kote yo menm yo di fòk tout bagay ta kapab sispann nan peyi a, anben yo kwaze machin nan lari a, bloke plizyè zòn, donk pou wè èske sa te kapab pote avèk pou lapolis te kapab voye je pou otorite, pou te ka touche otorite yo, pou wè kòman yo, kòman demwazèl la te kapab jwenn jistis li prese prese. Enben yo ta fè kwè se sakrifis li ye paske sa fèt premye novanm kote demwazèl la pèdi lavi l e jan nou wè bagay sa pase sou rezo sosyo yo, pèdi lavi l sou pil fatra. Enben yo fè kwè se pitit mas la ki toujou ap viktim paske demwazèl la li menm kote w wè se nan lise li te lekòl, donk si paran l te genyen se te lòt bò l t ap ye paske pou jan peyi sa ye, enben papa l se dlo papa l t ap vann. Donk ou remake ki valè pwoblèm sa bay pou wè, imajine w yon paran k ap vann dlo, k ap fè dè sakrifis pou wè kòman li kapab bay pitit li moso edikasyon nan yon peyi Ayiti konsa nou konn kijan peyi a ye. Donk ou remake sèl papa a k ap viv depi 2010 manman an pèdi lavi l, e se papa k ap souveni avèk bezwen pitit yo. Donk ou remake demwazèl la li menm ki plen avni devan l, demwazèl ki fenk ale nan egzamen bakaloreya, li poko menm pran rezilta l. Kwè se konsa li pèdi lavi l, anbyen gen plizyè militan ki ta fè kwè fòk leta kapab di yon mo si pa sakrifis yo fè avèk demwazèl la, anbyen fòk leta voye je sou sa, fòk leta bay e fè demwazèl la jwenn jistis li. Men nou konnen kijan peyi sa ye nan kesyon jistis, donk fòk kèlkeswa nivo ou ye, kèlkeswa ou te yon otorite, ou viktim prèske viktim pou de toujou depi ke bagay la li pa konsène nèg la, li menm li pale e depi l konsène l tou li pa menm pale de sa e nou wè jistis nan peyi sa se yon kesyon tèt chaje. Enbyen Obed Joseph li menm pa t chita rete gade konsa apre tout tantativ yo t ap fè di ke l mawon, enbyen li menm li te pale sou radyo Mega maten an kote li ta fè kwè men fason nou wè jèn gason sa ap pale nou wè kòmsi tankou se yon timoun ki pa menm gen nanm, ki pa menm konn sa k rele prizon an Ayiti, ki pa menm konn sa k rele dcpj Ayiti, ki pa menm konn sa k rele mize Ayiti paske fason nou wè l ap pale se kòmsi yon moun ki pèdi lespri oubyen tou èske se ta dosye a ki ta choke l konsa oubyen tou èske se konesans li ta pèdi paske pou jan nou wè l ap pale li menm li ta fè kwè ke li menm se yon moun li ye, l ap fè manje bon a jan ke kesyon yo poze l la li reponn yo alanvè donk èske se ta koupab li koupab oubyen tou èske se sa strès ki fè l sa oubyen nou menm nou pa konnen men kòm nou te wè l t ap pale si ke peyi a te gen chèf vre si te gen moun vre ki t ap chèche lojikman kote l te nan radyo li t ap pale paske daprè enfòmasyon li di lakay li li ye donk fò yo ta gentan rive touswit pou yo ta wè l e pou yo ta rive mete men sou li pou yo ta poze l kesyon si li koupab mezanmi pou l peye pèn li oubyen tou si l pa koupab tou pou yo ba liberasyon epi pou yo kontinye chèche moun ki ta rive retire lavi demwazèl sa ki ta rive touye demwazèl sa nan move kondisyon sa mete paran l ak dlo nan je enbyen ke Obed Joseph li menm ki se swadizan di ke se li menm ki touye demwazèl la daprè plizyè sous paske yo di li te rele demwazèl la nan jou a bon kòm se mennaj li mezanmi nou pa ka di li pa rele l men depi ke li menm li met tèt li nan mawon se ke paske li santi li koupab si li pat koupab li te ka pote tèt li bay lajistis oubyen tou menm li menm tou li te ka ansanm ak fanmi an ap ede fanmi an plen men se sa nou konnen kijan peyi sa ye donk depi yo mete non w nan yon dosye pa gen dlo ki pou lave w prèske peyi a pa gen jistis pa gen ankenn tras ou kapab trase depi lajistis vle montre l ap travay li gen dwa pran nenpòt inosan pou demontre ke se yo menm ki koupab pou jis pou yo kapab fè wè. Enbyen nou menm kisa nou menm nou konstate èske se yon krim pasyonèl nou pa konnen èske se jalouzi ki ta fè ke li rele demwazèl la pou ta fè l viktim konsa nou menm nou pa konnen se sa n ap rete tann n ap ret tann pou lajistis mete men sou Robert la li menm pou li kapab bay dènye vèsyon an pou kapab konnen kijan sa ye e fòk leta ayisyen tou li menm fòk li pa chita sou sa pou sèlman paske gen yon pakèt moun ki viktim pou yon lòt moun pa viktim fòk yo pran sa an chaj pou wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa li ye a nou menm n ap ret tann popilasyon an menm jan avèk radyo karayib nou wè ki fèmen maten an n ap mande èske se fèmen pou tout bon oubyen kòm se pou jiskaske demwazèl la jwenn jistis li oubyen se pou jounen an nou menm nou pa konnen se sa n ap mande fòk tout antrepriz tout moun te kapab pran lari jodi a la pou wè kòman yo kapab mande jistis pou demwazèl la, pou wè kòman yo te ka di peyi a pa ka avanse konsa avèk dosye gang sa yo, nèg k ap bay moun sa yo zam yo mezanmi pou yo sispann oubyen tou pou yo mete yo anba kòd pou wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa. Enbyen fanmi Evelyne Joseph li, fanmi Evelyne Sincère li menm pa sispann kriye, pa sispann plenyen nan radyo paske nou konnen kijan doulè sa di, paske ou menm k ap tande nou la, ou menm k ap enfòme de tout rezo sosyo yo, donk ou konnen byen kijan sa ye, ou gon moun ki malad ki mouri, ou wè kijan sa fè mal, m pa bezwen di w pou yon moun ki a tout vi, ki a tout sante l, pou wè l arive pèdi lavi l nan move kondisyon konsa, kote se bandi ki retire lavi l, mezanmi m pa bezwen di nou ki valè soufrans fanmi sa ap andire. Enbyen nou menm n ap rete tann pou n wè kisa lajistis ap fè, èske Obed ap pot tèt li ale, kòm li di li menm li prè pou l al dcpj, daprè. Daprè pawòl pa l sou Radyo Mega, nou menm n ap rete tann pou n wè, oubyen tou èske se ta konseye yo konseye l pou l pot tèt li ale, oubyen tou èske se li menm ki santi li koupab oubyen li santi li pa koupab tou l ap pot tèt li ale, nou menm nou pa konnen, men se sa nou konnen, premye atanta yo ta fè a, ke yo ta fè konnen ke li menm li enplike nan sa, enben li te gentan nan mawon kite lakay li, enben maten an li rele sou Radyo Mega pou fè konnen ke li menm li prè pou l pot tèt li ale. N ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay, èske lajistis ap fè swivi a vre, se la nou konnen kijan peyi sa ye, èske popilasyon an ap pran lari vre pou mande jistis pou demwazèl lan e pou mande jistis pou Evelyne Sincère, ou menm nou pa konnen sa, nou rete, n ap rete, n ap gade pou n wè kisa sa ap bay, men se sa, nou pa ka rete ap gade senpleman, fòk tout moun kapab leve men paske nan peyi sa prèske pa gen jistis, pa gen leta, pa gen ankenn moun k ap deside pou nou, se nou menm ki pou deside pou pwòp tèt nou. Fòk nou retire peyi a nan sa li ye a. Donk nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa sa ap bay. Se de dosye sa nou te pote pou ou, se dosye avi de rechèch sa kote Obed Joseph ki se mennaj demwazèl la ta enplike daprè Garry Desrosiers, daprè pòt pawòl la, li menm li enplike nan dosye lanmò demwazèl sa Evelyne Sincère. Nou menm n ap rete tann pou nou wè èske lapolis ap fè swivi, èske lajistis ap fè swivi, èske DCPJ ap fè swivi vre, menm jan yo di l la, DCPJ lage koukouwouj dèyè jèn gason sa, men nou wè jèn gason an li menm l ap pale sou radyo, èske se blòf y ap bay? Paske si w ta mete koukouwouj dèyè yon moun epi li menm pou l monte sou radyo pou l ap pale, epi pou w pa ka menm trase apèl sa pou w ta swiv li, e li menm li bay ki kote li ye, li di li lakay li e manje l ap fè pou l manje, apre sa pou l ka al pou tèt li oubyen lajistis oubyen pou l ka fè swivi, nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay. E nou wè genyen plizyè, gen Radyo Karayib ki gentan fèmen maten an pou li menm pou l ap pase mizik tris, mizik krim sa yo. Donk nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay. E nou wè genyen kèk moun tou ki gentan pran lari k ap pale, k ap di se sakrifis yo fè a demwazèl la, se gang e pouvwa ki fè sakrifis avè l pou kapab rete nan eleksyon, pou kapab gen eleksyon, pou kapab rete sou pouvwa. Nou menm n ap rete tann pou n wè kisa lajistis ap fè. Èske yo ap fèmen bouch moun sa yo pou yo demontre kiyès vre ki dèyè tout dosye sa yo, kiyès vre ki dèyè tout zak malonèt sa yo, nou menm n ap rete tann pou n wè kisa sa ap bay. Se dosye sa nou te pote pou sa n ap mande w, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, nou menm n ap chèche enfòmasyon, nenpòt sa k tonbe depi nou jwenn li n ap pote li pou ou. Nou menm, misyon nou se pou n pote enfòmasyon pou ou, se pou n analize enfòmasyon yo, pou n wè kisa sa ap bay, kòman peyi sa ap dewoule, paske nou wè peyi a li vrèman, vrèman, vrèman grav, peyi a vrèman malad, peyi a malad tout kote, sitou avèk kesyon ensekirite sa, mezanmi, dènye lè sa bagay la vin pi konplike, tout moun. Okenn moun pa alabri nan peyi sa, ou menm k ap mache, ou menm k ap fonksyone nan peyi sa, mezanmi, pran anpil prekosyon paske peyi Ayiti a, mezanmi, li make san, paske nou wè se moun k ap viktim nan peyi sa dènye lè sa yo, se sakrifis yo ap fè a moun, se moun yo ap retire lavi l, mezanmi, pandansetan yo ap mande w gwo lajan, ou imajine w pou wè yon demwazèl konsa pou yo mande anviwon 100 000 dola, epi pandansetan paran l se dlo l ap vann pou peye lekòl li nan lise li ye, nou konn kijan lise ye nan peyi Ayiti, se moun ki pi mal yo ki nan lise, pandansetan gen lòt lekòl, yo met tout moun kapab al nan lise, anben Ayiti se moun ki pi mal yo k al nan lise, donk se moun ki plis pa ka manje, plis pa ka bwè yo, malere malerèz k al nan lise. Donk mezanmi nou konn kijan sa ye, se moun mas yo, se yo k ap viktim paske nou menm nou pa gen sekirite, se nou ki sekirite tèt nou. Donk mezanmi nou pran prekosyon paske bagay la li vrèman konplike, li vrèman tris pou wè se konsa pitit peyi a ap viktim, kisa yo di rès yo k ap vini an, kisa yo di moun ki gen avni, vizyon pou peyi a, donk kisa yo di yo. Donk nou ap tann kisa lajistis ap fè. Se sa nou mande w, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè. Ou menm ki gon bagay ou ta vle ajoute, ajoute l nan kòmantè a nan pwochèn ribrik nou menm n a pataje l pou ou, n a analize l pou ou, n a pale sou sa pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.